Salut tout moun, salut tout moun, espesyalman a tout nouvo abòne sou chanèl Esdras Henry a. Se yon plezi pou mwen avè w jodi a pou m pote yon lòt, yon pi bèl videyo pou ou jodi a. Ou menm ki te bezwen sa. Kijan w kapab fè paspò e kat idantifikasyon nasyonal ou an liy san okenn pwoblèm. Pou le moman, sit la poko byen byen ok. Ou dwa antre yon enfòmasyon, apre sa yo ba ou yon lòt bagay. Fòk ou pran anpil prekosyon, anpil goumen, anpil goumen pou ke enfòmasyon an vin mache. Mwen kwè y ap fè anpil travay sou li la pou yo kapab rann li pi fonksyonèl pou tout moun kapab fè demann yo a an liy. E pa yon demann ki la pou w al nan yon biwo kèlkonk pou w pran paspò, non. Se yon demann ki la pou rezève yon plas pou w ka ale nan yon biwo, al depoze pyès yo, w ap pran anprent, w ap siyen, epi apre sa, pou w kapab vin dèyè paspò a. Epi tou, men kilè kilè w ap ka fè tèl bagay. Prèske plis fason sa. Mezanmi, mezanmi, sèl fason w kapab ankouraje m nan travay la, se lè ke ou pataje videyo m yo avèk yon lòt moun. Epi tou, ban m yon ti like. Epi tou, ou abòne avèk chanèl la, ok? Ou aktive klòch notifikasyon an. Jan m te di nou an, lè w fè demann la an liy, se pa fòseman ke yo pral ba w paspò a, yo pral ba ou kat idantite a. Ok, se jis yon randevou w ap pran, se yon plas w ap rezève. Y ap di w men sa pou w fè ak sa w pa fè sou sit la. Ok, yn fwa ke ou fin fè l, y ap di w pase nan tèl biwo, nan zòn kote w ye a, ou pral fè tèl bagay, osnon ou pral depoze pyès ou epi tou pou w kapab pran anprent. Fòk ou trè pridan avèk sa, mezanmi. Pou w di, ok, m t al sou sit, m te fè demann paspò, m ta sipoze vin nan tèl biwo, tèl biwo pou yo ban m paspò a. Non, e pa pou sa ou fè l, ok? Kounye a, ann al vizite sit la. Sa pral depan ki navigatè w ap itilize, si Chrome, Firefox, m pa konnen. Kòm m sou telefòn, la, m sou Chrome, m pral tape delidoc.gouv.ht. Ok, se li m ap tape la. W ap wè l parèt anba. Kounye a mwen sou sit la kounye a. Premyèman, nou pral fè demann kat idantite avan. Nou klike sou li. Nou pral wè kisa yo pral di nou sa. Se yon predemann li ye. Kisa yo di? Faire une prédemande de carte nationale d'identité. Dans le but de simplifier votre démarche pour l'obtention de votre carte nationale d'identité, vous pouvez effectuer une prédemande en ligne si vous êtes de nationalité haïtienne. Ensuite, vous devez vous présenter en personne dans un des bureaux de l'Office national d'identification, ONI, pour finaliser votre démarche. Se sa yo di nou, ou sipoze ale nan yon biwo apre pou kapab fin avèk demach yo. Yo di si w se ayisyen, ou kapab fè yon demann an liy. Apre sa, ou prale menm nan yon biwo ONI pou kapab depoze pyès yo apre, ok, paske se yon demann w ap fè, se tankou yon plas w ap rezève. Si w majè, ou kapab fè demann la an liy, ok, san w pa bay yon goud pou li. Sa yo se yon ansanm de kondisyon, de pwen yo bay pou respekte pou kapab fè demann la an liy. Kounye a nou pral fè pre-demann la. Pa bliye m te di w lè w fè demann la, se pa otomatikman y ap di w al nan biwo pou kapab pran kat ou a. Non, jamè. Jis w ap fè demann la, w ap pase nan yon biwo pou depoze pyès yo, yo bay tout kondisyon la, epi tou apre w ap pran yon randevou kèlkonk, osinon yo ka tou ba ou randevou a, epi tou w ap pase nan biwo pou vin fè l, osinon pou vin pran l apre. Ok, kounye a nou pral ranpli sa ki se enfòmasyon de la demande. W ap bay peyi demann la, peyi kote w ye, se Ayiti, w wè yo bay Chili, Repiblik Dominikèn, epi Brezil, w ap pran Ayiti, kòm mwen an Ayiti, m pran Ayiti. Yo di w ki tip de demann, w ap pran premye demann, si renouvle, w ap pral renouvle, w ap fè renouvle, enpresyon an tou, si enpresyon, w ap refè enpresyon, ou ka refè enpresyon an tou, ou ka fè demann la pou sa. Epi tou w ap pran ki tip dokiman, w ap pran kat idantifikasyon nasyonal. Apre sa, w ap bay rezon ki fè w fè demann la. Ki bagay ki pouse w fè demann la? Èske se pyès idantite a? Ou pa gen pou fè yon pyès idantite? Èske se pou ouvè yon kanè bank kèlkonk? Epi w chwazi sa w bezwen. Mwen, m pran pyès idantite. Epi w ap bay ki kategori sitwayen ou ye. Èske se adilt? Bay sa yo. Fò w majè pou fè kat la. Sa se yon pleonasm, ok? Kounye a, w ap poze tèt ou yon ti kesyon. Quel est le prénom de votre mère? W ap poze tèt ou kesyon epi tou w ap reponn li avèk kesyon an ankò. Epi mwen m met sa, m met Marie Jean Michel, m mete non sa, epi m fè swivan. Lè w fin ou fè swivan, apre sa ou pral ba enfòmasyon pèsonèl, w ap ranpli sa, ki se bon non pa w kounye a, w ap bay bon non epi tou avèk prenon an, w ap ranpli yo. Pa egzanp, m rele Nadou, epi tou non an se. Pierre Louis, ki sèks la, ou pran feminen, ok. Epi estati a ki se selibatè, dat de nesans mwen, m pral chwazi dat de nesans la. Lè w ap fè sa, l ap pran yon ti tan paske yo poko met yon fason pou kapab antre yo rapid, ok. W ap fè rechèch la, w ap wè ti ba, ti flèch wouj la, w ap klike sou li pou kapab fè rechèch dat pa w la. Lè w fin jwenn li pou Nou pran tan nou byen. Pou le moman la, se sèlman pou Pòtoprens. Pou lwès, sistèm sa vrèman an fonksyon. Pou lòt kote, li poko fòseman an fonksyon nèt pou yo, ok. Men pou lwès la, li ok. Malgre gen ti chanjman k ap fèt ladan l, ok. Swiv byen demach yo, ok. N ap mete depatman, nou mete, nou chwazi ki vil osinon komin, ok. Nou chwazi awondisman de nesans la, kote moun nan fèt la. Ou chwazi lye de nesans la tou. Apre sa, w ap met nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn nan, lè w ap mete l, w ap mete 509, pa mete plis la. Si l gen plis, li p ap bon. Epi w ap ba yon nimewo WhatsApp tou, pou si ke y ap ekri w, pou yo kapab jwenn ou. Epi w ap bay kouryèl ou ki se kont Gmail ou. Pran san nou, pran tan nou, byen ranpli yo, paske yo gen pou yo voye yon kòd ba ou pou kapab verifye, ok. Paske kòd sa, lè yo voye l ba ou, se avè l ou pral verifye kèk bagay. Ou wè, sa se yon erè ki fèt la. Ou konnen w ap oblije verifye nimewo telefòn nan pou byen mete l. A, depi gen erè, y ap di w sa tou. Malgre sit la poko fin nòmal, men depi gen erè, y ap di w sa. Pran san nou, pran tan nou, pou n kapab byen ranpli enfòmasyon an pou lè yo rele w, osinon lè yo ekri w pou yo kapab jwenn ou. Kounye a w ap met depatman w ye a, apre depatman w ap met awondisman, apre awondisman w ap mete komin nan, la nou pral met depatman ki se Atibonit, se la Latibonit li ye, epi w pral mete awondisman ou, apre yo ba w yon lis la, epi w ap chwazi kote w ye a. Komin nan tou, y ap ba w yon lis, w ap chwazi kote w ye a, sa pral depann nan ki depatman w ye. Epi seksyon kominal la tou, w ap chwazi lokalite rezidans la. Mwen kwè tout sa yo, w ap chwazi yo. Lè w klike sou lokalite de rezidans la, w ap tann yon ti tan pase, apre sa, l ap ba ou l. Kounye a adrès la tou, la m pral met adrès mwen, m ap met adrès la konplè. Nimewo a avèk tout zòn nan e non ri ou ye a. Fòk toujou mete w konplè, paske lè ou di moun nan adrès, li bay non zòn nan sèlman epi l fini. Ok, sa e kote moun nan rete a, osinon kote mwen rete a, m bay li ki se nimewo 17, Riyèl Doktè Jan, Avni Morepa. Epi lè m fin fè sa, gen lòt m potko ranpli, lòt yo m pral ranpli lokalite de rezidans la. W ap tann yon ti tan, apre sa, w ap kouche sa, w ap tann yon ti tan, apre sa, l ap monte. N ap desann pou n verifye, pou n verifye, la m seleksyone j'utilise l'aide d'une personne pour remplir ce formulaire. Si gon moun k ap ede w, w ap di wi. Epi tou, w ap di wi, gon moun k ap ede w la, ou di w pou bay ki kote, nan ki biwo, w ap wè la, gen lòt, yo pa met lòt kote. Sa vle di ke pou sèlman pou lwès, sa disponib pou le moman, ok, men si ap vin gen pou lòt kote, y ap mete, selon zòn ou ye a, y ap mete ki biwo ki la, ok. Ou pa bezwen enkyete w, y ap travay sou sistèm nan pou yo rezoud sa pou ou rapid, rapid, rapid la. Se toujou yon ti erè, fòk ou pran san w, pran tan w pou w kapab byen ranpli enfòmasyon yo. La, nou tounen nan lokalite a, paske m pa t met lokalite a, kounye a m ap klike sou li. Lè m fin klike sou li, l ap bay. L ap ban mwen, otomatikman la m ap jwenn zòn kote m ye a ladan l tou, ok. Depi w fin klike sou lokalite de rezidans la, w wè l ap ban mwen ki seksyon li ye, èske se premye, dezyèm, twazyèm, kòm nan vil, m pran vil. Paske Senmak se yon vil li ye. Epi m desann, m pral met non asistan, pa egzanp, m pral met yon moun kèlkonk k ap asiste m, osnon k ap ede m ranpli fòmilè a. Ok, yo di w sa, yo di sa. Yon moun k ap ede m ranpli fòmilè a, m ap mete non an, ki se, m mete yon non pou li. Ok, m mete yon non, m chwazi mete yon non paske se yon bagay m ap fè pou m kapab moutre nou kijan n kapab fè pwosesis la ranpli fòmilè a an liy, ok. La, sa vle di ke gen yon ti erè ki fèt. Depi erè a fèt, y ap di w, ou sipoze koche sa, w ap bay biwo postal, kou postal, kote postal, kote ou pral fè bagay la. La pou w met foto, lè w fin fè swivan, apre sa ba w aksè pou w pran foto, fòk ou met foto a. Kòm e moutre, w ap montre nou, m pa montre foto a. Lè m fin la, y ap montre m tout enfòmasyon ke m te antre yo, m ap verifye pou m wè si yo nòmal. Mezanmi, pran san nou, pran tan nou pou n byen fè bagay yo. Apre sa, lè w fin verifye, si gen, w ap fè swivan. W ap fè swivan epi w ap voye l ale pou yo kapab voye yon kòd ba ou. E a kòd sa ou gen pou fè sa w vle, pou pral nan pran randevou, pou pral nan biwo, bagay sa yo. Epi lapè, wala, w ap konfime, w ap konfime lè w fin la, yo ba ou pyès w ap gen pou gen yo ki se ekstrè dachiv osnon ak de nesans, eksetera. Epi la w ap koche ti sa ki se je déclare. connaissance toutes les informations que je, etc., etc., ok? W ap kòche sa epi w ap fè anvwaye. Yon fwa ke w fin fè anvwaye, w ap tann pou yo ekri w pa Gmail osinon sou WhatsApp ou, m pa konn ki pwosesis yo itilize. Ann fè bak kounye a. Pou w fè demand paspò la, w ap klike sou demand paspò. Demand paspò. Epi tou, l ap pral ba ou yon lòt fenèt kounye a. Avan nou fè demand la, nou pral gad ki dokiman n ap bezwen. Nou prale nan pièces requises. N ap klike sou li. Liste documents requis. Men ki dokiman n ap bezwen pou n kapab fè paspò a. Ann seleksyone type de demande. Y ap ba nou 3 fason. Première demande, perte de passeport, renouvellement. Kòm nou poko genyen, n ap pran première demande. Apre sa, n ap seleksyone catégorie citoyen. W ap jwenn 3 kategori: adulte, enfant de 1 à 17 ans, enfant moins d'un an. N ap pran adulte. Seleksyone statut matrimonial, si w se selibatè, divòse, marye, vèv. N ap pran selibatè. Epi n ap seleksyone ki sèks nou. Mwen se maskilen, m pran maskilen mwen menm. Men lis dokiman n ap gen bezwen yo, epi kote n ap jwenn yo. Nou gen extrait des archives. Nou prale nan achiv nasyonal pou n kapab fè l. Si w pa konn ki bò, w kapab tcheke yon moun ki kapab ede w nan sans sa ki konn fè l deja. Epi n ap gen kat idantifikasyon nasyonal la, se nan yon biwo ONI pou w ale pou w kapab fè l, pa gen lòt kote w kapab fè l ankò. E w ap gen matrikil fiskal ki se NIF la. Pou foto avèk anprent e siyati a, se nan yon biwo imigrasyon w prale, ok? Nan yon biwo imigrasyon, osinon yon konsilè ki kapab fè sa pou ou, pa gen lòt kote ankò w ka fè sa. Epi tou w ap bezwen avi de kotizasyon ou prèv de pèyman. Se DGI k ap ba ou papye sa. Ladann w ap jwenn NIF la, epi tou w ap jwenn nimewo resi de kès la. Lè w fin antre NIF la, otomatikman nimewo de kès la ap monte. Ann fè bak kounye a pou n al fè demand la. Plateforme de demande en ligne de documents d'identité. N ap klike sou demande. Yon nouvèl fenèt k ap ouvè, ki yo pral ba nou enfòmasyon pou nou antre tout enfòmasyon pèsonèl yo. Nan sa nou wè l make NINU, ki se nimewo idantifikasyon nasyonal inik. Nan kat la, w ap jwenn li ki se pa anba, nimewo ki pa anba, se sèlman chif li ye. Yon fwa ke w fin antre l, tout enfòmasyon sa yo nèt, tout ap konplè. Sa vle di ke ou pa gen anyen pou fè nan sa yo. Lè w fin antre nimewo idantifikasyon nasyonal inik la nan kat la, w ap wè l make pa anba, w ap antre, se sèlman chif li ye. Depi w fin antre l, otomatikman w ap wè foto parèt, non, prenon, eksetera. Apre sa, w ap antre dat de nesans ou. Ok, fòk ou antre dat de nesans la pou yo kapab ba w aksè. Epi tou, nimewo kat la ke w ap jwenn pa anlè ki gen chif avèk lèt. La, gen yon ti modifikasyon nèg yo sipoze fè nan sit la pou l kapab ba w pou antre dat de nesans ou pi rapid. Ok, kounye a nou pral antre nimewo kat la ki fòme apati de chif e lèt. Ok, depi nou fin antre nimewo kat la, epi l ap ba ou enfòmasyon yo nòmal. W ap wè non, prenon, w ap wè dat de nesans ou nòmal, ki kote ou ye, èske nan ki depatman ou ye, l ap ba ou tout sa yo san pwoblèm, san ke ou menm ou pa t antre yo, paske l deja sou sistèm ONI an. Ann fin antre yo pou n al gade kisa l ap ba nou. Yon fwa ke w fin antre yo, w ap fè ok. Otomatikman, w ap wè tout done yo. La nou fin antre yo, la nou wè tout non moun nan nòmal, bagay sa yo, san ke nou pa t fè anyen. Kounye a nou pral antre NIF la. NIF la, m te di w se DGI k ap ba ou NIF la. Ok? NIF la fòme apati de 10 lèt. Ok? 10. Ou gen pou devwa byen pran san w pou antre 10 lèt sa yo, ok, ki se NIF la. Ok, epi otomatikman l ap ba ou nimewo resi de kès la. La nou wè ba nou mesaj ki se veuillez vérifier votre connexion internet ou contacter l'administration. Si an ka ou ta fè fas ka a pwoblèm sa pa yon pwoblèm, y ap travay sou sistèm nan pou yo rezoud sa. Yo di w contribuable non trouvé. Sa vle di ke NIF la pa mache. Ann nou antre nan lòt pati sa ki se formulaire de demande, document, information de la demande. Premyèman, n ap chwazi peyi a, peyi demand la. Apre sa, n ap seleksyone première demande. Type de document ki se première demande, epi n ap pran type de traitement ki se passeport régulier. N ap pran, nou wè, type de traitement passeport régulier. Apre sa, pou matricule fiscal la, statut matrimonial la, eskize, pou statut matrimonial la, w ap chwazi ki stati li ye, si ou selibatè, divòse, marye, et cetera. Epi w ap antre nimewo telefòn ou san ke ou pa met plis 509 la ladan. Pa met plis 509, sèlman antre nimewo telefòn nan nòmal. Apre sa, w ap met koryèl ou ki se kont Gmail ou. Epi tou, w ap vini, w ap di, poze yon ti kesyon, y ap ba ou lis kesyon yo. Epi tou, w ap reponn avèk lis kesyon an. Lè w fin reponn avèk lis kesyon an, fòk ou rantre non enfòmasyon nòmal, w ap fè swivan. Apre swivan, l ap ba w enfòmasyon adisyonèl, demand pou pèsonèl la, sa k fè l pa mache la, e paske NIF la pa t antre byen. N ap seleksyone sa yo, la yo t ap ba nou tout enfòmasyon yo pou TEB la, yo t ap ba nou tout enfòmasyon nou genyen yo, men piske y ap travay sou sistèm nan, sa pa t mache, la nou ka fè swivan. Men yon fwa ke yo fin travay sou sistèm nan, tout nèt ap mache, w ap wè tout enfòmasyon kontribyab enkli a, w ap wè tout enfòmasyon ki genyen yo, e paske sèvè yo poko konekte avèk DGI ki koz ti pwoblèm sa pou le moman. Men ou kapab fè swivan, apre lè tout enfòmasyon fin byen antre, w ap fè swivan. L ap toujou poze menm ti pwoblèm nan. Ok, e sa k fè y ap travay sou sistèm nan pou yo kapab rezoud pwoblèm sa. Apre sa w fè swivan, lè w fin fè swivan, w ap wè confirmation de la demande, tout konfimasyon, tout pyès ou te bay yo, bay sa, epi w ap kòche kote w wè ki make je déclare qu'à ma conscience, toutes les informations que j'ai fournies sont correctes, et cetera. Ok, w ap kòche sa epi w ap fè anvwaye. Y ap voye yon kòd de konfimasyon ba ou pa Gmail, sa enfòmasyon yo nou t ap antre a, w ap wè l konsa. Lè yo fin voye yo ba ou, mezanmi, w ap pran swen pou byen kòd sa y ap ba ou a, pou w kapab gen, pou w kapab verifye dosye yo an liy. Mèsi, se te Esdras Henry, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo avèk yon lòt moun ou konnen k ap nan bezwen an. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.